Jenn gason sa ki n ap gade an, li rele Zenden Anderson Cherestal. Misye gen 20 an. Misye asasine ak plis pase 25 kout kouto Sherley Moufort, ti jèn sa ki te pèdi lavi l Kanapevè le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa sou Sherley Moufort, 20 an, li kouri l al kache Klèsin. Zengden Anderson Cherista. Asasina mennaj li. Plis de 25 kout kouto. Zenglen, kisa k pouse w te fè krim sa? Mèt pale non. Wi, se kesyon an. Pale fò sèlman. Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a. Paske fòk moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Kite l pale. Mèsi pou kesyon an. Mèt bon pou pale. Wè, sèl ou menm yo kite pale. Non. A vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m fè sa. Paske lemosyon e nèg, dèfwa lè w kite santiman kote w ale, lè w kite emosyon kote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ki pa menm rann kont, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto. Pandan yon emosyon. Konbyen tan w te gen an mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè pou rive sa? Wi, sou kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, aprè 3 zan, kilè lide pran kouto a, bal kout kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a mande m kote m ye, kounye a mwen m di m legliz, li mande m kòman sa m legliz la, m di ke m legliz, kounye a li di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, kounye a li di m desann kote l nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, e pa t menm kouto a te ye. Ebyen kiyès li ye? Li menm te vin avèk li. Ebyen kijan w fè pran l nan men l? Se nan li te ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so ou menm ou ka di ki kote w ap fè eksetera. Kounye a li te di m, a sa e pa bagay w ap fè m la pou w poze m kesyon sa. Kounye a m te di enben oke. Kounye a li di l ap soti avèk patnè. Kounye a m te di etandone ke w ap soti, mwen menm m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m ta prezante w men premye janvye. Oke. Kounye a, men bagay ke m ap di l lan, m jis di li konsa, konsa li pa t vrè. Kounye a m di kòm mwen w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote, paske m wè relasyon nou vrèman pa ka mache, pou m wè si m a gen yon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e sa w di, e sa w di, ou gentan gen lòt moun. M di e pa sa, epi l te rakwoche nan vizaj mwen. Mesye m gon kesyon wi, m pa konn si n ap ban m chans. Genyen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Nou pa yon sòt de ripti li ye. So, e pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap fon kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap fon kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sot lekòl ansanm. So, tout nan rekreyasyon, nou konn chita ap manje ansanm, lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa desanm, kòmansman mwa desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò, se pa te yon ripti li te ye. Kòman w santi konsyans ou jodi a? Ou di konsa, Mèsi pou kesyon yo. Ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Non mwen, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Kounye a m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinye pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinye nan do mwen. Lè l bese premye fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? Ou sèvi dyab? M pa konn konbyen li ye egzakteman. Ebyen ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Ok. Talè, talè. Talè, talè. Anketè an pase devan kamera. Talè, n ap fè foto. Foto, foto. Vin avè, vin avè, vin avè. Pa gen kesyon ankò, non, mèsi. Vin avè. DCPJ arete Metellus Fegens. Yo arete misye Monbrun, Monben Krochu pou asasina ke l fè sou mennaj li. Le 10 novanm 2020, nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. Misye fin fè l epi misye antere l. E se apre 17 jou ke Meriken Scotland dekouvri kadav la. Yon pati nan kò l, bèt te kòmanse devore. E misye al kache Monben Kwochi. Alò, misye gen 26 an. Se premye moun ou tiye nan vi w? Ou mèt pale wi. Pale pi fò non. Premye moun ou tiye nan vi w? Yo, zanmi vini non. N ap pale tou de operasyon ke lapolis te mennen le 2 janvye 2021. Operasyon sa a te genyen plizyè inite lapolis ladan li, don SWAT, bri, BOIC, CIMO, udmo, egalman komisarya Kwadèboukè, e ki te an sipò avèk otorite legal ki nan zòn Kwadèboukè a. An total, genyen 4 pistolè ki sezi, don yon pistolè de kalib 9 limèt pou lapolis nasyonal. Pistolè sa a, se pou youn nan polisye ke yo te atake nan zòn Mòn Kabrit. E se pistolè sa ke nou jwenn nan men mesye sa yo. Yon fizi daso AR 15, 2 zam fabrike. Genyen 87 batch ki gen ekrito FADH. E n ap di, tout batch sa yo ke nou rekipere yo, dcpj pral lage avi de rechèch dèyè tout moun sa yo. Genyen tou 28 telefòn, 4 ensiy bsap, 2 veyikil konfiske, an total 8 arestasyon lò de operasyon sa a. Malerezman, te genyen 3 moun ki te blese mòtèlman. Moun ke arete yo se Deluis Joseph, 57 an, misye te sou-lyetnan nan lame Dayiti e egalman resòtisan ameriken dorijin ayisyèn. Marcellus Lunis, 44 an, Jean Rony Belfond, ki genyen li menm 43 an, Okel Pierre, 25 an, Aris René, 24 an, Herbens Nefly Deolus, ki genyen 24 an, epi Renoir Aubert, 24 an, Philomène Philemon Deris, 44 an. N ap note konsènan Deluis Joseph, jan n sot di an, misye resòtisan ameriken, orijin ayisyèn. Misye te ap viv Boston. Misye antre, li pase pa Sendomeng, li vin Ayiti le 30 desanm 2020 e se sou demand kòlèg li nan lame, Audelens Belizaire, ki te voye chache l pou an ranfò egalman pou ke l kapab finanse mouvman an. E misye bay tèt li non Chèf Revolisyonè e Liberasyon Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa yo o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. A savwa, Sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 tan sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la, li nan dcpj e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se benyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l.